Desann! Ki fè sa? Hello, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou sou yon bèl plas piblik la nan Repiblik di Meksik. Nou kapab wè drapo Meksik lan la. Se yon trè bèl plas. Gen kèk Ayisyen ki konn frekante plas sa la. Nou te tande y ap pale de ensidan ki te pase. Kote ke polisye an te voye yon Ayisyen ki te soti Repiblik Dominiken anba. Zanmi bonswa, kòman w ye? Sa k ap fèt la zanmi pa m, kòman sa ye, kòman w ap bouje? Nèg poze. Di m non, kòman w santi w antanke Ayisyen e k ap viv nan peyi etranje, epi gon lòt Ayisyen k t ap viv nan peyi etranje tou kote polisye yo, polisye dominiken te voye l Ayiti. Epi parèt li parèt se lanmò li vin pran. Kòman w konsevwa bagay sa a? Zanmi pa m, sa vrèman fè m mal. Lè m ap gade bagay sa a, dlo prèske koule nan zye m. Kòman dlo prèske koule nan zye m? Lè m ap gade Meksik kote m ye la, jan polisye ap pran ka moun. Konprann sa m di w la, jan polisye konsidere yon pèp, jan l ap ba l sekirite. Pou yon Ayisyen rive Ayiti, pou yon lòt Ayisyen parèy li fè sa. Bon, mwen pito se te yon Dominiken ki te fè Ayisyen an sa. Sèl sa m ta mande Leta ayisyen an, two fèb mwen, pou yo repran tout idmo yo, pou yo refè yon lòt chita pale ansanm avè yo, pou yo pran yon lòt fòmasyon. Paske fòmasyon sa yo genyen an pa bon, p ap itil peyi a anyen. An ki sa, se bak l ap fè peyi a fè. Silteplè Leta, m ta vle ke nou tande, al abòne chanèl la pou nou tande sa m di a. Pou nou pran ka e pou nou refè yon lòt rekritman pou mwen. Silteplè Leta ayisyen. Ok, mèsi. Zanmi pa m, ou se yon Ayisyen? Ayisyen natif natal bro. E èske ou tande ou wè videyo kote ke yon polisye ITMO monte sou yon tèt machin li voye yon lòt Ayisyen anba, kote Ayisyen sa tou mouri sou plas e li mouri lopital. Kòman w santi w, kòman w viv bagay sa? Mwen menm, antanke yon Ayisyen, sa fè m mal anpil paske peyi Dayiti, lè m ap gade jounen jodi a, peyi Dayiti pran yon lòt level, sa vle di level ensekirite a pa bon menm. Daprè ou menm, pa gen espwa ankò Ayiti? Ayiti pou mwen menm, depi yon kote ki pa gen ensekirite, pa gen sekirite, bagay peyi a pa poko ka fè peyi. Paske yon peyi li bati sou sekirite, sou ekonomi. Ayiti, ekonomi Ayiti a bese trè ba, aprè ensekirite a pa bon menm. Paske yon peyi depi pa gen sa yo, pa gen peyi. Pa gen peyi. Kote w soti nan Ayiti an? Mwen se nèg Pamela natif natal, dorijin Okap. Brèf. Anpil love moun Okap. Mezanmi se konsa sa ye. Ya ya. Ok, se konsa sa ye. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se aktè pa w Berrio le Prince avèk Dave Promo. Kòman nou ye, kòman nou ye? M nan lèl la. Ok. Prezans nou jodi an se Wouch. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa se aktè pa w Berrio le Prince avèk Dave Promo. Dave, kòman w ye? Wè, wè, nou anfòm Berrio le Prince. E ou menm, anfòm? Bon, nou pa fin anfòm paske pou sa nou vin fè videyo a, se yon bagay ki vrèman tris. Jodi an ke prezans nou la, nou vin pale de Ayisyen ki t ap viv nan Repiblik Dominikèn, kote ke imigrasyon voye li Ayiti, epi se konsa leta polisye Ayiti menm akeyi misye. Dave, ou menm ki gad videyo sa, se ou ki pataje videyo sa avè m, e kòman ou konsevwa bagay sa? Bon, alamit ke m resevwa videyo a, sa te touche m, sa te fè m mal, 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 mal. Mwen pran le ka yon jèn gason konsa ki arive mouri nan yon sitiyasyon parèy. Sa pwouve m ke enstitisyon ki rele PNH la, li degrade. Bon. Ou konprann sa m di w la? E, men èske n ka fin di, èske n ka vin jije polisye an? Paske misye t ap voye yon seri de bagay sou polisye an. Èske w pa panse polisye an te vin fache, li kite, li te pèdi moral, e sa k fè l voye misye anba? Èske nou tout ka kritike misye? Èske nou pa ta di ke misye te pèdi moral nan moman e sa k fè l fè sa? Oubyen ou panse misye fè sa pa mechanste? Bon, otomatikman, ou se yon polisye, ou gen fòmasyon ou pran. Donk, fò w ka metrize yon sivil. Sètèn choz. Efektivman, fò w ka metrize de sitiyasyon. Otomatikman, nèg la ap lanse de choz dèyè w. Ou konprann? E se pa bal, se pa wòch. Li pa gen zam nan men l. Ou konprann? Li pa gen zam nan men l, se just de moso planch. Ou ka remake l nan videyo a, l ap tire dèyè w. Men kout planch lan ka kase tèt polisye a. Ka kase tèt li, se vre. Men w gen tout mwayen pou metrize sitiyasyon an, epi pou jere l. Ou pa imajine w ke polisye sa te ka jwenn anpil glwa si l te metrize misye epi li minote l. Li te al avè l. Ou pa imajine w konbyen glwa. Wi, m panse ke misye, si misye te fè l konsa, m panse se lè sa misye t ap travay. Sa misye fè a, misye pa fè yon aksyon de polis menm, paske nèg yo bliye deviz polis lan ki se pwoteje sèvi. Mesye, èske se sa ki rele pwoteje sèvi lan? Sa ke n fè jenòm lan, se sa k pwoteje sèvi an? Enben, mesye, si se sa k pwoteje sèvi an, mesye, mèsi. Mèsi. E mwen menm, jan ke m konsidere bagay sa, m panse ke pi fò polisye ayisyen, e kòmsi se dan pou yo, yo gen fòs sou bannann mi. M panse ke si se te yon nèg Petyonvil, nèg blan, je vèt yo ki te kòmsi e ki te sou tèt machin nan, m pa kwè ke misye t ap fè aksyon sa. M pa kwè misye t ap parèt pou l voye l anba tankou yon bout sak. Epi, le pire, bon, ou te kanpe sou tèt kamyon an, avèk pwòp konsyans ou, ou vole anba, tou de pye w te ka kase. Vwa ke ou pran yon moun, ou balanse l. Ou balanse l, mesye, m panse ke sa li lwen de sèvis ke Leta mande pou nou fè a. Se polisye nou ye, mesye, wòl nou se pwoteje, sèvi, fòk nou evite jan de bagay sa yo. E m panse ke misye te kapab fache, ou te kapab fache vre, men se lè polisye w ye, fòk ou pa sipoze ap pèdi moral ou, ok? Imajine w, valè moun k ap fè nou mechanste, valè moun k ap tire kout bal sou nou. Men pou sa e pa nèg sa yo n al chèche pran yo kote yo ye a pou nou voye yo anba? Poukisa? Sa w di a gon verite ladan l. Men poukisa se yon ti malere ki sot an Repiblik Dominikèn kote ke li fistre, fistrasyon fè l ap fè yon seri de bagay, petèt li kapab pèdi tèt li tou. Efektivman. E kote ke pou n ta eseye ankadre misye, epi se konsa n fè l. Mwen, m ap mande avèk tout fanatik Berreux Le Prince yo, m ap mande nou pou nou reyaji sou videyo sa, pou n di m kisa n panse, kisa n panse, èske yon moun ka viv nan peyi etranje, lè aksyon sa yo fèt, sa n di yo? Nou di moun nan ale nèt, pa tounen, oubyen nou di l tounen? Mwen m panse ke sa vrèman tèrib, tèrib, pa gen plas li ditou nan sosyete a. Yon Ayisyen pa ka sot nan Repiblik Dominiken, jan, pito se yon Dominiken ki te pike misye, ke se yon Ayisyen ki fè bagay sa. Se sa k fè n ap di avèk, se sa k fè n ap di avèk tout polisye Ayiti, mesye, pran tèt nou. Pran tèt nou paske nou fè twòp dezòd. Se youn nan rezon ki fè ke nou wè anpil fwa la majorite polisye k ap mouri, polisye yo se pa nan echanj de tir avèk bandi yo mouri, se de polisye k ap pase yon kote epi yo fiziye l. Tèlman nou fè moun mechanste. Nou gen pwoblèm avèk yon nèg petèt li ap fil yon ti fanm nou, nou bat li. On moun gen pwoblèm avèk on moun bò lakay nou, nou pran kalòt. Moun nan te mèt te leve ansanm avè nou nan zòn nan, nou annik polisye. Mesye, lè se polisye nou ye, nou sipoze gen yon bon konpòteman. Ok, m ap salye tout polisye ki zanmi m yo, tout polisye k ap bay bon sèvis an Ayiti. Mesye, anpil respè pou nou. M swete ke bagay sa yo pa repwodui ankò. Wòl nou se pwoteje, sèvi, mesye, ke nou fè travay nou jan ke yo mande nou pou n fè. Dave, ou pa t ap ajoute anyen? Bon, m swete fanmi an, zanmi an jwenn jistis li. Paske li pa merite sa. Konprann, li pa merite sa. Bon, sètadi ke m panse ke tout moun ap mande jistis pou jenòm nan. Leta ayisyen ap mande nou pou nou leve pye nou. Paske nou fè twòp betiz. Nou fè twòp betiz. Se tèlman nèg la konnen l p ap viv nan yon peyi ki fè. Paske yon polisye pa ka monte sou yon, pa ka reyaji de manyè mal konsa. Mwen menm nan kanaval, mwen viv polisye ki minote moun. Li minote moun epi l ap bat li ankò wi. Mesye l pa bon. Sa se lach. Ou pa ka minote nèg la w ap bat li. Ok. Pou sa k fè ke n pa al voye Ti Lapli anba? Pou n pa al voye Bougòy anba? Pou sa n pa al pran nèg sa yo n voye yo anba? Pou sa n pa al pran nèg 400 mawozo n voye yo anba? Pran le ka de Izo, pou kisa n pa al pran l? Men Izo la nan boul figi nou la nan vilaj lan. Pou sa k fè n toujou ap toumante moun kòmsi ki pa ka goumen anfas nou, ki kòmsi pou sa n toujou ap fè moun abi, pou sa se inosan, pou sa fòs nou se toujou sou inosan l ye? Poukisa? Èske w imajine w, e jenòm sa a, l ap jwenn yon grenn zanmi l ki se polisye kanmenm. Ki jan n santi n? Nenpòt polisye te kab, nou tèlman kòmsi nou vin, nou ap degrade enstitisyon an, n ap gade pou n wè, polisye ap tire polisye, m sonje te gen yon bagay ki te pase, yon polisye vin achte fritay bò Rilaks, epi lòt la di fò l pase anvan, epi youn tire sou lòt. Ou tande a? Mesye, sa n ap fè, sa n ap fè avèk enstitisyon an konsa? Wi, se vrè ke m konnen y ap maltrete nou. Y ap maltrete nou, sèt. Men mesye, se swa ke nou la oubyen n pa la. Se swa ke nou la oubyen n pa la. Jan de reyaksyon sa yo, mesye, li pa bon pou peyi a, li pa bon pou imaj peyi a. Ok? E li pa, jan de imaj sa yo p ap itil nou anyen, anyen, anyen. Wòl nou, mesye, se pwoteje, sèvi, ke nou pwoteje epi n sèvi popilasyon. Ok, se la n ap mete fen avèk videyo a. Devwa l ap di anyen. Bon, m pa t ap di anyen non. Ki konsèy pou ou menm pou tout polisye k ap travay an Ayiti? Bon, konsèy mwen pou polisye k ap travay an Ayiti yo, se fè sa enstitisyon an mande. Ou konprann? Fè sa enstitisyon an mande. Epi, e konsa l ye, pa kite anyen enfliyanse w. Pa fè moun mechanste. Lojik, fè travay la. Sispann bay moun kalòt. Nou bay moun kalòt pou nenpòt ti bagay. Fè travay la jan l dwe ye a. Ou konprann? Se swa w la oubyen w pa la. Anpil respè pou tout kòmandan Kafou Fèy yo, nèg bò lakay mwen yo, anpil respè pou nou. Mesye m konnen nou gen anpil edikasyon, nou menm nou pap fè yon bagay konsa. Sa fè m plezi, e pa youn nan nou k fè l. Anpil love pou nou, anpil respè.